Se pandan pastè Cadet ansanm avèk sè Bérénice ap fè prese pou yo ale nan yon reyinyon manm legliz la epi yo te deside pran yon kamyonèt. Pandan ke yo pran kamyonèt la, se lè sa a chofè kamyonèt la deside pase yon mizik Tantann pwodui lakay, yon atis ki t ap mennen nan moman an. Men, volim mizik lan te tèlman wo, tèlman fò ke moun yo te oblije teke vit la pou mande chofè a pou fè yon ti bese son an. Malgre chofè a te desann volim nan, men Pastè Cadet te vrèman fache, vrèman estomake, lakoz ke mizik lan te twò fò nan zòrèy li. Epi Pastè Cadet di, nèg sa yo, yo pa respekte moun menm, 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 menm. Epi vwala, sè Ferlande avèk frè Silofa, yo te nan machin nan. Epi yo sonje ke dimanch pase yo te nan legliz pastè sa a, pastè Cadet. Epi yo sonje se avèk tèt fè mal ke yo te kite legliz sa a, tèlman son yo, volim yo te fò lè yo te nan legliz la. Lè sa a, yonn gade lòt, yonn grate lòt, men ankenn nan yo pa t deside al kontrekare kòlè fòtifyan an. W ap swiv Mizikografi Legliz la avèk Billy Wow. Billy Wow. Hello guys, kòman nou ye? Se Billy, Billy Wow. Billy Wow is back! Hello guys, kòman nou ye? Se Billy Wow! Jodi a nou vin adrese yon pwoblèm ki trè serye men ke petèt legliz yo pa pran o serye. Bonjou bonswa tout moun, se Billy Wow, nou kontan anpil rantre lakay ou jodi a. Sa fè kèk tan depi nou dedye nou sou chanèl sa a pou pote pou ou bon jan kontni sitou ki gen rapò avèk chante, mizik e kontni nou yo eksplike yo nan yon kontèks ki ayisyen e avèk metòd tou. Donk si w se yon moun ki renmen chante, ki renmen mizik, espas sa a se egzakteman pou ou ke l fèt. Jodi a nou vin adrese yon pwoblèm ki trè serye men ke petèt legliz yo pa pran o serye. Se pwoblèm volim yo ki vrèman trè egzajere nan anpil legliz, sitou legliz pwotestan yo. L ap fèt nan je tout moun, nan je fidèl, nan je pastè e nou sanble pa rann nou kont de ki gwosè enpak ke sa genyen. Bò lakay nou an Ayiti, gen ministè dè kilt ki responsab pou kapab otorize legliz yo fonksyone. Yo la pou ede regilarize fason legliz yo dwe fonksyone. E yonn nan pwosesis ki genyen anvan ke yo otorize yon legliz fonksyone, ebyen se voye yon enspektè nan espas la pou gade si espas la apwopriye, pou gade kesyon son, pou wè èske yon kantite desibèl ki pral emèt la, èske li reponn avèk espas la, èske li pa pral deranje, ebyen, byennèt moun yo, sante moun yo ki yo menm nan espas legliz sa. Malerezman, nou gen yon leta ki fèb e ki koz ke prensip sa yo, malgre yo la, men yo pa toujou respekte. E mwen kwè malgre leta nou fèb, men antanke kretyen, kretyèn, moun ki responsab, nou ta sipoze pran responsabilite nou an men. Leta pa bezwen ap mete baton nan kò nou oubyen ap presire nou pou nou fè ce qu'il faut, pou nou fè tout sa nou dwe fè yo byen. Nou gen responsabilite moral sa a pou ke nou veye sou kalite son, kantite son n ap emèt nan zòrèy nou. Nou jwenn gen de kote e gon son kote ke moun ki devan yo ap plenyen tèlman son an twò fò, moun ki dèyè pa ka tande. Sa k pase? Ebyen w ap emèt yon son ki pa de kalite. Se sa m rele byen konte mal kalkile. Kidonk, objektif la oubyen estrateji a ta dwe chanje. Olye ke ou genyen de gwo baf, de gwo manman baf devan k ap emèt son, moun devan ap rele anmwey epi moun dèyè pa ka tande. Estrateji a ta sipoze ke, ebyen, nou gen plizyè mini speaker ki byen dispoze nan yon distans byen detèmine pou pèmèt ke chak moun kapab resevwa anviwon menm kalite e menm kantite son. Ou kapab swiv tankou nan ayewopò yo, gon seri de gran otèl tou. Ou ka wè espas la vast, men tout moun tande. E ou wè se pa yon son kòmsi ki fò ki deranje zòrèy ou, men tout moun tande nan yon nivo ki bon. Se paske yo fè yon bon kalkil pou son yo. M panse li vrèman enpòtan pou ke nou menm kretyen, kretyèn yo, sitou an Ayiti, nou kòmanse chanje kalkil yo, chanje jan n ap fè kalkil yo. M te pran yon ti egzanp sou legliz Pastè Cadet a, se yon fason pou konsyantize nou, pou fè nou konprann, menm jan yon son ki fò nan yon bis oubyen nan yon kamyonèt li deranje moun e l kapab koze pwoblèm sante, se de menm tou, yon son ki twò fò nan yon legliz gen enpak li sou byennèt, sou sante, epi menm sou lavi moun nan, paske ou pa janm konnen sa gwo son an li menm li ka koze. Mezanmi, an nou pran konsyans, an nou fè bagay yo yon lòt jan, yon jan ki p ap deranje Bondye, yon jan k ap pwoteje sante fidèl yo. Ok? And then, mwen kwè ke lè sa a ap gen satisfaksyon pou tout moun. Se te Billy Wow, m te kontan anpil pou m avèk ou jodi a. N ap ba w randevou yon pwochèn fwa sou menm chanèl sa a pou yon pi bèl videyo. Tchaw tchaw!